Byenvini, byenvini tout moun nan YouTube channel sa. Mèsi paske nou ap gade videyo sa jodi an. Jodi an, videyo m ap fè a, se moutre m ap moutre nou kòman mwen itilize dlo diri ki pou pouse cheve m. Nou gen dwa di konsa, what? Kisa tifi sa ap di la kote l bare avèk pawòl sa? Mwen wè anpil moun itilize bagay sa pou pouse cheve yo, l mache pou yo. So, kounya mwen di konsa, ban m eseye l, epi kounya m eseye l. Ok, so ou ka itilize nenpòt diri, diri sa m itilize a se madan Gougous m itilize. Epi kounya la m ap vide dlo ladan pou m lave diri a anvan pou m jete premye dlo an. Lè m fin lave l, m ap jete premye dlo an, apre sa pou m mete lòt dlo ladan. So, nou konnen diri gen anpil vitamin, li gen bagay ki ka ede cheve nou pouse, li gen anpil pwoteyin ki ka ede, ki ka nouri cheve an. So, li vrèman bon pou nou gen dwa itilize sa. So, dlo diri sa m ap fè la pou m lave cheve m. Ok, so, ban m go back. Ok, mwen fin vide dlo pou m lave l, mwen jete premye dlo an. Epi kounya la, m pral vide bon dlo pou m kite ladan. Pou m kite ladan, pou m kite l rete. So, sa e dlo m vide ladan, epi m pral kouvri l, m ap kite l rete pou jiska demen. M ap kite l rete jiska demen pou tout diri a ka gonfle, pou tout vitamin, pwoteyin ladan ka antre nan dlo a, paske se dlo sa m pral bezwen pou m mete nan cheve m. Ok. So, guys, pa bliye depi nou new nan channel sa, pa bliye abòne nan channel sa. E m te poste yon premye videyo kote m di nou ke m pral fè yon giveaway, guys. Please, abòne, abòne pou nou ka gen chans genyen telefòn nan oubyen lajan sa yo m ap bay la. E toujou mete nan tèt nou ke ap gen plis giveaway ki pral fèt nan channel sa. So, abòne, envite zanmi nou abòne paske nou pa konnen, nou ka gen dwa e nou menm ki lucky winner a. Ok, kounya la, m pran dlo sa, m vide l nan ti boutèy sa, epi se nan ti boutèy sa m ap kite l pou mwen ka api mete l nan cheve m. Kounya la, sa se mwen menm avèk cheve m. E kòm mwen, fòk mwen toujou raple nou, m te koupe cheve m back nan 2018 lan. Cheve m ap pouse, cheve m ap pouse kounya la. Cheve a fèk kòmanse ap pouse. Kounya m pral aplike dlo sa nan cheve a pou ki pral ede cheve m grandi. So, gen anpil moun ki fè l, li mache pou yo vre, pa di, oh, tifi sa fou, pou sa l ap mete dlo diri nan tèt li. Men bagay sa yo di l bon pou cheve, m ap eseye l, epi m ap moutre nou rezilta tou. So, kounya dlo a m ap mete nan tèt mwen, jan nou wè m mete l lan, mwen fè sa pou 5 semèn. Pa 5 semèn, non. Non, non, non. Mwen fè l pou yon semèn, 5 jou. M di 5 semèn. M fè l pou 5 jou. Epi, m pral moutre nou rezilta apre 5 jou a. So, kounya la, m pral toujou kontinye fè l paske m wè li mache vre, li mache pou cheve m, li fè cheve m vin pi long, pi bon. So, m ap toujou fè l. Ok, ou mete dlo a, ou grate dlo a anba tout po cheve ou. Oh yes, let that water dripping, honey. Kounya la dlo a, m konnen m met dlo a nan tèt mwen, l ap tonbe nan tout figi m, so ok. Pran ti elastik sa, m pral mare l pou m ka kite dlo a antre anndan tout nannan cheve a. Li pa bezwen mare perfect vre, se just ou bezwen kite cheve a yon ti jan. Mete plastik kap sa nan tèt ou. Ok, epi ou kite l nan tèt ou pou 30 minit lan yo. Ok, kounya sa, apre sa, m pral vini la, m ap rense cheve a. Pou m retire, e pa retire, m ap retire l non, kòm ou konnen m met yon dlo diri nan tèt mwen, fò m pa mete dlo nan tèt mwen. So, m rense cheve a, m pa lave cheve, m pa mete shampoo, m pa mete conditioner, paske m bezwen kite dlo diri an fè travay li, m pa vle melanje l avèk okenn lòt pwodui. So, e konsa m kite l, epi m ap rense cheve m pou, that's it, m ap rense cheve m. Ok, lè ou fin rense cheve w, kounya la ou ka penyen cheve w nenpòt jan w vle. E pou m ka penyen cheve m, mwen ap mete ti lwil masketi avèk lwil koko e melanje pou cheve m ka. ka moisturize, pou cheve m pa rete chèch rèd. Ok, byen pase lwil la nan tèt lan. Make sure tout cheve a jwenn lwil. Pa bliye guys pou nou repete bagay sa pou at least 5 jou, nou kontinye fè l. Depi ou kòmanse fè l, ou pa fè l ankò, of course, li gen dwa, cheve ou gen dwa pa kontinye plede pouse, pouse. Men depi ou fin fè l yon sèl fwa, ou di ou p ap fè l ankò, li pa bon. So, fòk ou toujou fè l. Sa e premye fwa m t ap eseye l, so yeah. Ok. So anyways guys, pa gen yon moun ki gen diri pou yo gaspiye, rès dlo a m te gen an m kite, m rès dlo diri an, paske m pa t mete tout nan tèt mwen, rès dlo diri a m kite l, m mete l nan frijidè a, epi next day lan m reitilize l, m reitilize l jiskaske l fini. Apre sa pou m fè lòt, ok? M pa just fè l epi m jete l. Sa se cheve m, nou ka wè cheve a gentan yon ti jan. So, sa se cheve m anvan m te kòmanse mete dlo diri a, se lè m fè chou anvan m te mete dlo diri a nan tèt mwen. Epi sa menm se apre dlo diri a. Nou ka wè gon gran diferans. Premye a, anvan m te fè dlo diri a, m pa t gen anpil cheve rete. Kounye a gade jan tout cheve m rete. M pral kontinye fè dlo diri sa pou cheve m pa t sou dèyè mwen, ok? Pou cheve m pa t sou dada m, ok? Guys, mèsi anpil.